M ta vle renmen Modeste e mwen ta byen renmen kanmenm di youn ou de nan pwomès ke prezidan te fè ki reyalize. Men, vous l'avez constaté, et probablement nous sommes à la télévision, ou wè m ap pran le tan pou m reflechi. Pou gade pou wè. Pou m gade pou m wè, m pa ka jwenn. Un petit moment. Èske ou menm, nan pwomès yo, piske ou te fè kanpay avè l, nan sa l te di yo, èske ou wè l reyalize omwen youn? Mwen pral reponn ou yon sèl fason, rapid. E gen 54 kandida ki te gen a la prezidans. Nan 54 kandida a la prezidans lan, m pa kwè youn te al nan ministè dè finans pou yo fè ekip yo, e se sa k ta dwe fèt o nivo de pati yo, pou rale yon bidjè, pou gade l, pou di ke pwomès de kanpay nou pral fè yo, paske kòb la pa pral sòti nan syèl, se an fonksyon de bidjè nasyonal. Malerezman pou popilasyon an, tout kandida yo ale nan menm liy nan, fè de pwomès e ou gon bidjè ki pa vrèman koresponn avèk flo de pwomès ke kandida yo ap fè. Donk, èske tout pwomès prezidan Jovenel Moïse prale, èske m pral di ke opozisyon an ba l mwayen pou ke li ekskize tèt li? Lè yon prezidan, depi nan prestasyon de sèman l, le 7 fevriye, ke l te dwe prete sèman, le 6, le 5, w ap wè yo di ke gen de senatè p ap gen kowòm pou l prete sèman. Donk, batay sa a kòmanse non sèlman dans les urnes, e l kontinye menm avan ke prezidan Jovenel prete sèman. Èske w dakò avèk sa Rafi di a? Oh, archi faux. Archi faux, e m panse ke le député Alfredo ki toujou fè prèv de lucidité, mwen espere nan swit deba a l ap fè prèv de lucidité et de sincérité. Genyen de bagay ki karakterize pouvwa sa a. C'est cette stratégie que j'appelle la stratégie du bouc émissaire. C'est jamais la faute du président, c'est jamais la faute du gouvernement, c'est jamais la faute du pouvoir, c'est toujours la faute de l'opposition. Yon dezyèm stratégie, c'est cette stratégie de Ponce Pilate. Non, c'est pas ma faute, c'est la faute de l'autre. Non, m pa gen responsabilite. Et malheureusement, avec tout verbe qui caractérisait le collègue Alfredo, la première réponse à question fondamentale sa a, ou poze l, ou wè li ale nan ekstremite a. Comment expliquer à la population, collègue Alfredo, que président Jovenel monte président de la République, le premier qui a eu à lancer les hostilités contre l'opposition, contre le peuple haïtien, contre la société, c'est le président Jovenel. Kisa l te di? Okay, le président a parlé, point barre. Èske ou dakò avèk li? Le président a parlé. Le président a parlé, men fòk nou kontekstyalize l. Se te nan yon kesyon kanaval, ki pa gen anyen kesyon kiltirèl, politik kiltirèl. La, n ap pale de pwomès de kanpay. Prezidan an te vle satisfè popilasyon Gran Sid nan kesyon kanaval. Se nan kontèks sa, fòk nou kontekstyalize l. Lè l te di ke le président a parlé, se te pou kesyon kanaval. Se pa d'autre pwogram ke l di, men kòman n pral deside. Non. M fè rapèl la pou kòlèg Descollines. Le collègue Alfredo, je tiens à vous rappeler, en quelle que soit la circonstance, dans quel que soit endroit, la parole présidentielle reste la parole présidentielle. Puisque ou argumenté pou di, pou eskize echèk pwomès prezidan, paske ou di dès son installation, dès son investiture. Pa totalman. Ah ben, Pa totalman. Vous me permettez, Oui. Dès son investiture, ke opozisyon an tèlman mete po fig anba pye l, se kòmsi se sa k fè l pa reyalize. Men, m panse l enpòtan, menm lè se 2 minit mwen genyen, pou ke nou fè yon metodoloji, vwa yon rapèl. Prezidan Jovenel monte. De lè prezidan Jovenel monte a, jiska 6, 7 jiyè, lopozisyon te ozabò absan. Prèske inegzistan. Prèske inegzistan. Tout à fait. Donk, m kapab menm abonde pou m di, prezidan Jovenel Moïse a contribué à ressusciter l'opposition.